M pa konn sa w ap travèse nan lavi w, men m santi pou se maten an pou m di w pran kouraj, pran fòs. Gen yon jou Bondye genyen pou l mete w deyò. Gen yon jou pou delivrans ou sonnen. Gen yon jou pou Lesenyè nan amou li, nan gras li, nan konpasyon li, pou li fè w wè grandè l atravè sitiyasyon sa. Yon Dye de konpasyon. Pa janm repwoche Bondye. Okenn repwòch pa dwe sòti nan bouch ou. Pa janm repwoche li, men se sa k fè m ap di w nan lè sa a, nan moman w ap tande Paske Bondye li souveren. Pawòl sa. Pèsonn moun pa ka ba l dikte. Pèsonn moun pa ka korije plan l pou lavi. Voye bay yon zanmi. Asirans nou nan Bondye. Di l pran kouraj. Ke gen yon jou Senyè a. Nan tout sa l ap sibi yo. Gen yon jou Senyè a, li va konsole nou. Di l pran kouraj. Li va fè nou souri. Paske Bondye tande kri li yo. Nan vi w w ap travèse yon moman difisil. Fè priyè sa avèk nou pou Bondye ba w fòs. Ekoute, Pataje. Konn gen eksperyans w ap fè nan vi sa. Konn gen chemen w ap fè nan vi sa. Abòne. Ki sitèlman difisil. Paske se meyè fason Si Bondye pa ba w fòs, si Bondye pa ba w kouraj pou kontinye avanse, avanse. W ap bese lèbra. W ap bese lèbra. Nou pa di w voye kòb pou nou. Se sa k fè maten an nou li pou ou, frè e sè byeneme nan Men lè ou pataje, pòsyon dekriti sa ke nou jwenn nan Izayi, lè ou kite yon like, 40. Li bon pou bife lè w abòne, pou konnen ke Bondye n ap sèvi an li bay fòs. Ou ban nou plis ke lò. Nan kèlkeswa sitiyasyon ke w retwouve w. Kèlkeswa w santi lapè vle pote w ale, sonje ke Bondye konn bay fòs. Sonje ke yon moun ki pèdi tout bagay, yon moun ki dezespere, gen solisyon lakay Bondye pou li. Paske yon moun tout pòt fèmen devan li, li la, li pap dòmi. Bondye va louvri yon pòt pou li. Il sifi ke l mete konfyans li nan Senyè a. Jan ke li ekri nan Sent Ekriti a, nan Ezayi chapitre 40, ki te pote konsèy sa pou ou. À celui qui est fatigué. M ap di w Jezi renmen w. Il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Pa dekouraje, fè l konfyans. Il donne de la force Et si tu crois, à celui qui est fatigué. Tu verras la gloire de Dieu. Mèsi. Que Dieu vous bénisse.